Bal toujou pou la fòmasyon bòdelèz, men sòti. But an, se pral remiz an je o 6 mèt pou la fòmasyon Welcome Ecole de Football. N ap gade gòlkipè a ki plase balon an. Wèl, kiyès k ap egzekite? Se Black Naïm avèk yon majik pye goch. Pa gen pwoblèm pyès. N ap pati toujou. Yo nan teritwa ekip Bòd la. Yo eseye retounen la passe en retrait, men il joue en longueur de la tête. M pa dakò, m pa dakò pitit gason m. Black la mete tout moun dakò. Dégagement rageur de la défense bordelaise de football. Yo travèse liy medyèn nan. Men djaz la papa, men pawòl anpil la. Ti bonòm sa gen lè gon bout fè nan pye l. Dégagement Naïm. Yo jwe en longueur, men la passe est trop profonde. C'est une sortie de touche. Touche pour la formation bordelaise de football. Jiska prezan, 0 pou Bòd. Ayayayayayayayay. La touche est effectuée. Amortissement de la poitrine. Finito, finito. Labit met fin à cette première partie. Jiska prezan, Dadi, se yon mitan ki fini 0 bi plat ant ces deux formations. Dadi. Jwè pou lapremidi an, gade plezi, gade plezi. Jwè te gen pwoblèm apremidi an, yo ta pran pou chanpyona, men chanpyona kout wouj, pa gen pwoblèm, nou retounen sou yon bal la, men maestro a di banm sa, nou lòm di bagay èske l mete l, èske l mete l non, li fè mache, li pa mache, li kase l kò l, gran lòm pou lapremidi an, wi, ekip Trebek la, peyi m lan batay, peyi m lan batay, jwè pou lapremidi an, nou salye Naïm, pa gen pwoblèm, Hipólito Kadezi pa janm pou Xavier, apremidi an kopye CND, se kopye se 4 mete nou anlè, an menm tan pa gen pwoblèm. Sa non, sa pa sa non. Mete imaj nou apremidi an, gade yon plezi apremidi an. Trè byen sa, li fè matchatcha, pa gen pwoblèm. Men plezi apremidi an, gade yon plezi, gade yon plezi. Li mete la, èske l fè mouvman? Non, li pa mache. Èske l nan boul apremidi an? Non, pa nan boul. Pa gen pwoblèm. Yo nan boul apremidi an. Gade yon plezi. Si n ta ban imaj sa a, m t ap kontan wi. Gade yon plezi apremidi an. Yon boul, yon boul. Èske l mete l la?